Jan nou ka remake an, mwen fè ne mwen. M ap mete vwa mwen nan anba videyo a. N a moute volim nan paske m pa ka pale pi fò ke jan m pale a. Maten an mwen leve ak anpil doulè, m te mete dlo a nan bouch mwen anpil. Se sa k fè li tonbe sou mwen. Doulè yo anpil anpil. Li vrèman pa yon ti koze. Li pa yon djòk menm menm. Nou konn wè jan nou frape nan nen kòman sa konn ye. Ay, gen anpil doulè. M t ap pran yon soup maten an pou mwen te ka pran konprime, epi pou mwen te ka al netwaye nen an. Ya, m t ap netwaye bouch mwen, ou konnen se nan bouch mwen mwen pran soup. Epi pou m klin bouch mwen, m pa konn sa moun yo mete nan bouch mwen. Mwen leve m jwenn bouch mwen, m pa konprann bouch mwen menm menm. Bouch mwen anmè. Ya, bouch mwen anfle, e pa konsa bouch mwen te ye. Epi m etone tou, m wè.